Jodi a, si nou pa reflechi sou sa n ap fè antanke pèp, kijan n ap òganize n pou nou rezoud pwoblèm nou, pou nou mennen konba nou dwe mennen an, ki yon konba de la survie, n ap disparèt. Paske gen plan pou nou. Pas plus tard que jodi a, pandan m ap di sa, m resevwa yon mesaj de pwopagann ki sòti nan Repiblik Dominikèn k ap montre w klè ke kounye a la, il faut que avanse pou ke il la tounen la République de Kiskeya. De manière à ce que se yo menm ki gen kontwòl la, epi rès la, prezidan dominiken an, quel qu'il soit, ap yon sòt de gouvènè pou Ayiti. Menm si l gon asistan gouvènè ki se yon Ayisyen, men se sa plan an ye. E fò m di w ke depi 2001, m te gen yon zanmi m ki te achte yon kat de lil. Yon kat de lil, wi. Sa k te frape m nan kat la, Ayiti n'existe pas. E la te mete Repiblik, non, li mete Repiblik Dominikèn. Depi 2001. Lè m wè sa, m di, a, yo gon pwojè pou nou. Yo gon pwojè pou nou. An 94, m te di pwojè a, premye etap la, se faire de la République d'Haïti une province commerciale de la République dominicaine. Yo mennen l la vre. Paske depi 1972, mwen ba w dat, le secteur privé dominicain te klè ke li pral travay pou l kontwole ekonomi il la. Y ap genyen, yo menm, se yo k ap sèvo a, e se Ayisyen k ap pwent. Paske pèp dominiken se yon pèp de parese. Yo konn sa yo. Donk, Ayisyen pral sèvi de mendèv. Yo pral fè l vini nan de kondisyon, yo menm ankò k fè l, wi, ou tande y ap plenyen, manti, wi. Yo pral fè l vini nan de kondisyon ilegal. Y ap fè l travay nan konstriksyon, nan, kouman yo rele ankò, nan agrikilti, tout kalite vye djòb ke yo p ap fè yo menm. Men se yo menm ki pral motè ekonomi an. E se menm pwodui ke yo fè nan agrikilti, nan medikaman, sesi sela, se yo y ap voye vann Ayiti. E sa yo voye vann Ayiti a, yo p ap vann li lakay yo. Paske yo konnen se yon vye pwodui li ye. Lè y ap vann byen grann, gen menm de medikaman ke w ap achte. Lè w Repiblik Dominikèn e yo vin jwenn ou nan Ayiti, w ap wè l make sèlman pou Ayiti. Alò, tou sa, ou wè donk ke anfas ou, e sa fè m di w nou se yon pèp ki an gè, anfas nou, nou gen yon sèvo k ap reflechi, nou mèt rele l sèvo dyabolik, jan nou vle a. Men l ap reflechi pou defann enterè l, pou defann enterè pa l. Nou menm, ki sa n ap fè a sa lanati ban nou an pou n defann enterè pa nou? Wi, Dòk, ale non. Non, m pa ka pran talè sèlman, m pa ka fè sa.